yo avèk tout fanatik mwen yo. Donk, se yon plezi pou mwen fè ti videyo sa pou nou. Aprè anpil tan absans. Avan ke mwen ale pi lwen, m vle pote senpati m avèk fanmi e zanmi Fabio, ki se yon aktè ki resamman la ki pèdi lavi l. Donk, mwen voye senpati m bay fanmi an. M ap di nou kouraj. Nou konnen kijan sitiyasyon peyi an ye. Bon, m pap pale twòp de sa, m jis di nou kouraj, espesyalman avèk Milova ke m konnen ke lanmò Fabio afekte l anpil. Donk, kouraj, kouraj. Ok guys, sa fè lontan, sa fè lontan ke m pa janm fè yon ti videyo. Jodi an mwen vin fè yon ti pale avè nou, paske gen anpil bagay, gen anpil bagay ke mwen sipoze di nou. Pou m kòmanse, m ap prezante eskiz mwen bay chak fanatik ki fidèl yo. Mwen konnen ke m fè nou soufri, m konnen ke pafwa nou desi de feyton ke m lage yo, tèlman ke m pran tan. E youn nan bagay ke mwen vle nou konnen, kan yon moun gen yon pwojè, li pa t ap janm nan avantaj mwen pou mwen pa ta kontinye pwojè a. Ki enterè ke mwen genyen pou m pa kontinye? Li pa nan avantaj mwen. Men nou tèlman rankontre difikilte sou wout nou, nan tout sans, nan tout sans, nan tout sans, san ke m pa bezwen antre nan lè detay. Pa egzanp, si w kòmanse yon pwojè avèk yon aktè oubyen yon aktris, epi moun sa vin pa kapab jwe. Lè l vin pa kapab kontinye jwe ankò. E ou te gentan gen yon script, moun sa te gentan jwe yon wòl prensipal. Lè sa ou vin ap fè kout plim adwat agoch. Kounya la, ou vin kòmanse ap pèdi nan bote pwojè a. Ebyen, se sa ki toujou bòykote anpil pwojè. E san ke m p ap fè anpil pale sou sa, m mande nou padon pou sa. E m konnen ke nan kòmantè yo, nou toujou ap di, a chak lè m kòmanse, m kanpe, men sensèman, se pa fòt mwen. Men kounya ke m pral itilize yon lòt estrateji pou m fè kè nou kontan davantaj, pou nou pa desi de pwojè ke m pral lage ankò. Sa li reyèlman enpòtan. Se kisa estrateji an ye? M p ap kòmanse lage yon pwojè sou chanèl mwen san ke m pa fin choute l. M konnen ke si pwojè a ap gen 20 epizòd oubyen 30 epizòd, m gen tout la nèt. Epi m konnen m jis rete la pou m ban nou yon orè kijan m ap lage, m ap lage, m ap lage. Se konsa ke m pral travay. M te fè anpil tan kanpe pou anpil rezon. Pou anpil rezon. Jan ke nou konnen ke pou janvye a, gen manman m ki mouri, e lòt difikilte ankò, m te kanpe. Men kounya ke nou pral rebalanse, e m konnen ke m gen anpil fanatik ki fidèl, ki pral swiv mwen nan jou yo la, nou pral jwenn ti videyo pou n kòmanse mete chanèl lan aktif. Nou menm, sa ke n ap gen pou n fè, se pataje, like, kite ti kòmantè pou mwen, e tou ke pou nou avanse. Pwojè ke nou pral gen la, se yon pwojè ki, bon, m ka kòmanse fè djòlè a. Se yon pwojè ki ap vrèman bèl, e nou pran tan nou e san nou pou nou pote yon bon bagay. Yon bon bagay. Ki se Terre Maléfique. Se ap yon trè, trè, trè bèl pwojè. E jan ke m di w lan, nou gentan gen anpil epizòd ki prè, men fòk m gen, fin gen tout epizòd yo nèt pou m pa ban nou ratman. Pou m pa ban nou ratman, e konsa ke nou pral fè anpil bagay ansanm. Ok guys, donk, mèsi anpil pou sipò nou. Nou mèt ret tann mwen. Nan jou yo la, nou mèt ret tann Lens. Anpil love guys. M swete nou tout siksè. E answit pran swen tèt nou. Priye Bondye pou l ban nou pwoteksyon. Epi one love.